Michael lè fou. Li la tou, men li gentan fè m bliye medam yo wi. Imajine. Ouf. Tèt chaje pitit, mwen bagay sa m pa ka konprann. Zen gen pou l pete nan ti tèt kay sa. M ap chita kraze tèt mwen. Dadou! Oh cheri! Ou gentan manke m. Sorry, m t ap pale nan telefòn, ok. An pasan, nou p ap tèlman rete non. Oh, poukisa? Tankou medam je kale sa yo. Yo ap gate pitit la pou mwen. N ale pitit. Nou Konsa menm. Nou gon lòt kote nou prale. Konsa menm, e pa ping pong te Nou vin lakay sa menm bwè avè m. Oh, On lòt fwa pitit, m ap pale, m ale. Ale, orevwa, salye manmi w pou mwen. Dakò. Sa menm toujou ap dòmi. Gad eta l, ou fè sa ta fè. Nou menm ankò medam. Ou fè mari a pa, e pa travay w ap travay isi a, gade l. Mwen m ap travay avè w. Ou bèl, m pa ka, li kite m manyen l, m p ap ka manyen l. Jo, va. Pa vin la ankò. Vin dèyè plas mwen. M pap ba w manti men nou pa sou anyen la non bro. Monchè nou tout ki pa sou anyen an frè. Peyi a pa fè anyen menm non menn. M pap ba w manti men depi maten la nou yon silans pa ka souse non. Genlè si m ta jwenn malfektè m genlè tap manje pi alèz wi. Ah bagay yo pa sou anyen la non menn. Men nou pa gen anyen nou santi m pa bon menm. Pwoblèm menm frè. Nou pa sou anyen la menm. Bon nou grangou la baz. Nou grangou la frè. N ap oblije reziye nou, n ap pran konsa menn. Monchè m pa konn sa m ta fè la bro. Nou pap jwenn yo. Yon nèg sa yo di nan moman sa la frè. Kyèt mesye mwen nan katye a la m pa janm jwenn yon ti fanm non menn e m fèk vin la menn m paka rete sanm pa fè sou nou sa map fè menn oh shit Piti sa yo banm rive sou. Ti mesye byen la. Poze sa. Poze la hein. So menn eskize m ou konnen m fèk vin nan zòn nan. Ok ok sou enkoni. Sou katye a. Men sou katye a ou konnen. Donk sak fèm vin la menn son ti fanm m bezwen menn. Ok ok son ti fanm ou bezwen. Sa map fè pou m jwenn fanm sa mesye? Jwenn e pa fasil baz. Banm di w. Wè pou jwenn yon fanm fò kapab jere nou, fò kapab jere nou epi nap ba w kontak. Epi byen rapid wap jwenn yon fanm Baz, banm di w, banm di w mesye. Wè la, depi maten la m konnen nou poko konn m konprann sa menm. Men kòb m genyen sou mwen kach mwen li. Donk map sòti la menn, m pral pran kòb la, lè m tounen map jere nou. Men fòk nou ka banm bon sèvis ti mesye. Oh, nap ba w bon sèvis baz. Men jere m nan. Talè, banm di w bagay. M panse ke ou kapab rekonèt yon patnè ki rele Mike. Mike? Yeah, yon patnè ki rele Mike. Bon prestans menn. Bon prestans ki toujou fre. Ou pa bann bro. Yeah, misye gen ti djed nan tèt li. Bagay klasik. Misye bwè kleren anpil. Anpil, anpil jwè. Ah ok, ok, m wè kiyès. Patnè ki ret anba a. Yeah, misye toujou konsa abone bagay sa yo. Misye gon jèl machan stil badman bagay sa yo. Sa di misye ka fè m jwenn fanm nan? Yeah, misye kapab jere w monchè. Byen rapid pull up sou li. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil ti mesye. Jwè, menm nan dòmi ou wè misye fò rekonèt li frè. Yeah, m pa gen pwoblèm non. Ok, ok. Yes, yes. E pa bliye gwòg la non menn. Yeah, m ap jere nou, m ap jere nou. Ok, ok, ok. Yeah. Si m pa ba w manti, misye fre baz. Se vre, nou gen pou n boule l kanmenm. Wi, li pa premye. Gade, gade, wè jwè. Alo. Ou menm ankò, te kwè m te di w pa rele m. Hein? Pa rele m. Sonje m te di w pa rele m. Ou bliye sa k te pase lakay ou a? M pa bezwen pase ankò, pa rele m, oke? Bliye nimewo telefòn mwen, pa rele m. M pa bezwen tande sa w ap di m nan la, pa rele m, oke? Se gade sa. Ban mwen lè la. Alo, Lala? Vini m pale w kounya la, Lanlan. Vini m pale w kounya la, m ap tann ou, pitit. Ah, vini kounya m ap tann ou, menm ti kote nou konn kanpe pou nou pale a. Vini kounya la m ap tann ou la. Fè rapid, pitit. M bezwen w la. Bagay yo mare nan men m la. Degaje w kounya la m ap tann ou. Enben oke, pa gen pale anpil non. Vini vit. Bonswa cheri. Oh. Pa janm pa bezwen moun. Ah, w ap sou la pitit. On bagay m rele w m di w la. Anyen pale non. Sa w gen w pa janm pa gen zen pou mwen. Enben pale, pale, pale. Ah pitit, sa w cho konsa, m ap ba w yon zen, ou pi cho pase m. Enben pale non, pale. Paske mwen m tou gen pwoblèm mwen nan bouda m. Pale non, pale. Ah pitit, ban m di w, pa se ti nèg m t ap pale w de li a. Pitit, ou pa janm p ap pale de ti nèg. Ah menm lè w pa konnen l menn. Vini non, vini non, pa di ou pa gen Alelouya. Demen se pa pou ou, piga ou gaspiye. Kèt! Dam sa yo m santi ap gen bezwen levanjil la wi. Ke m rive sou yo. Demen se pa pou ou. Alelouya. Bonswa medam. Bonswa. Tande, ou nan pwoblèm ou nan parèt li di bonswa. E jan l parèt li di bonswa medam, m oblije reponn. Medam, nou gen Jezi nan lavi nou deja. Non, ou pa bezwen wè l. Li di l ap vini. Li pa, nou pa konn kòman l ap vini. Kòman l ap vini? Esplike nou. Li di l ap vini kankou yon vòlè. Si tout fwa w nan Jezi, ou asire. Men lè sa a, gen de bagay ou pa bezwen al fè yo ankò. Depi w nan Jezi, ou asire. Ou konprann? Moun yo tou gen pwoblèm yo nan bouda yo deja kounya li parèt a yon bagay Jezi Jezi. Men sa l di nan pawòl li. Li di tout moun ki gen pwoblèm ou santi w chaje, vin jwenn li, l ap ba w repo. Li kapab rezoud pwoblèm ou an. Gade yon moun ki poko menm manje depi maten menm kounya l vin kanpe la rablabla rablabla nan tèt moun. Epa nou twò fè, ale non. Antouka medam, m ba nou levanjil la, mete Ey, talè. Nou gen bezwen l. M santi nou gen bezwen l. Talè, yèswa, kilo. M santi nou gen bezwen l. Moun ap pale pou l epi li vini pou l deranje moun. E sa sèlman pwoblèm. E bagay sa yo se mete vè sou sou epi vin blofe moun la. E blofè yo ye nan lari a, gad cheve mesye a l ap bay moun levanjil. Hey, kote m pran la? M santi nou gen pwoblèm. Jezi ap bon pou nou. On pakèt jèn gason nan lari a, yo la pou de blofe nou, blòf sou blòf y ap ba nou. Mwen nan Jezi pa gen blòf. Pa gen blòf, vin jwenn Jezi. Ann ale nan la non oh. Sa nou tenten. Gad, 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 mesye. Nou anfòm wi menn. Jezi, pa kite m tante non. Alelouya. Travay mwen pou patwon an pa vin revoke m la. Gad sa, mwen mèt de m tou men. Travay mwen byen rapid la. Patwon an vin la wi, m ap fè ti travay mwen byen klin. Chèf mwen nan kantin nan k ap bay pwoblèm, m pral takèt madanm misye la. Kiyès k ap frape baryè a? Sa k fèt la? Poze. Poze la. Poze. Mike pa la? Wi, patwon an pa la non. Patwon an pa la? Oh, shit. Madanm li pa la tou? Non, madanm li pa la non. Ou te bezwen li Jan? Wi, m bezwen madanm li trè enpòtan wi. Ou p ap ka wè ansanm avè l non. Sa k fè m p ap ka wè a? Patwon an di depi l pa la pa kite okenn gason antre anndan. Ah, ki bagay patwon di depi l pa la pa kite m? Mwen m pral ba w yon bagay la, pa di patwon an anyen non apa. Non, li pa, li di m pa kite gason antre anndan. Ah, ki bagay patwon an ap pale m la? Sa nan menm. M gad gwosè bagay met nan men w menn kounye a w di m patwon. Li gwo vre men. Pa fè anpil tan non, pou si patwon vini pou l pa pran kou. M p ap fè anpil tan non menn, ou konprann? Eh, patwon pral pran kou! Blow mic la. Patwon pral pran kou. Blow misye la. Patwon pral pran kou. Patwon sa pa janm ban m gwo kòb sa yo tou non. Pa danje pou Nike pral pase. Oh. Bon, e Tony cheri, sa w gen la? Baby. Kòman w ye? Anfòm wi kòkòt, e ou menm? M anfòm cheri. Sa k fè vin la se ke m pa konnen. Non, ou pa oblije konnen cheri, m anvi wè w, m ap panse avè w, m jis vini. Ou konnen, m pa vin jalou men. Kòman ou jalou? Kòman mwen jalou la? Oh baby, ou pa pè? Non, pè pou kisa cheri? Ou bèl wi. Mèsi cheri. Ti bebe, ti bebe. Ooh, fè ti tou ankò, ti tou ankò. Oh la la, sa k pase? Pase menm cheri. Anfòm wi. Ou poze? Wè, an pase cheri. Sipriz. Sipriz? Wè, wè. Ouf, m pa twò renmen sipriz non, kè m cho. Hello baby.